Bonjou, bonjou, bonswa YouTube, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Jan m konn abitye di l deja, depi n tande vwa sa pa lòt ke Enpòtan News TV ki rantre lakay nou. Jodi a se avèk yon kè kontan ke m pote nouvèl sa ba nou, m pote news sa ba nou. Lari a daprè sa ke m ap tande yo fè konnen ke Martine Moïse deja, deja prezidan. Paske jodi a la li devan jij pou l al reponn kèk kesyon nan bagay ki te pase konsènan de prezidan Jovenel ki mouri a. Wo lari a te bloke, devan pakè te gon pakèt, pakèt moun, anpil pwoblèm, anpil moun t ap manifeste devan pakè a. Martine Moïse te gon pakèt moun dèyè l. Yow, menm kisa ke m kapab di, nou menm nou se Ayisyen, nou wè sa k pase a, nou konn, nou konn, gen yon pakèt moun ki konn politik tou. Ou menm antanke Ayisyen, kòman ou kapab bay opinyon pa w, paske bagay yo terib, terib. E peyi Dayiti rive nan moman la, bon, mwen menm sèl sa ke m kapab di, antanke yon jèn Ayisyen ki, e m kapab di se sèl Bondye ki kapab di yon mo, paske se yon bagay ke m toujou, toujou, toujou ap di, paske nan faz m wè Ayiti rive la, m toujou chwazi di sa. Men mwen menm, m pa gen twòp opinyon ke m ka bay sou sa, men sof ke jodi an m t ap gade jan ke Martine Moïse t al nan pakè, te gen menm atis ki t al tann li devan pakè a. Yow, sa se yon bagay ki vrèman terib, se kòmsi wè Martine Moïse toujou sou pewon an, li toujou gen yon pakèt moun dèyè l, sa moun ke pa t janm panse, sa èlmi yo pa t janm panse. Ou wè ke l toujou rete trè, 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 trè fòt sou teren an, malgre l vin rete nan yon faz se sèl li menm k ap bouje, k ap fè tout bagay, malgre jan l di an, li se yon moun ki malad. W ap gade, e m t ap gade nan yon foto kèlkonk ki kote yo t ap montre w e ponyèt Martine Moïse kote l te pran bal la, ou wè se yon bagay ki vire. Waw, sa gon pakèt moun li te fwase anpil. Sa fè m pa t poste videyo sa pou nou, bon. Se paske m te gentan wè plizyè lòt medya te poste l, non plis tou, e m te wè pou di m pa t twò bagay. Men m te di kanmenm m te vle fè yon ti pale sou sa pou m te di nou kòman sa ye. Men, mezanmi, m pa konnen nou menm antanke Ayisyen, Ayisyèn, n ap bay opinyon pa nou paske sa konsène nou tout. Se yon bagay ki vrèman, vrèman grav lè ke yon moun ou nan yon peyi, yon prezidan o pouvwa nan moman sa la, nan syèk sa ke n ap viv lan, pou n wè ke yo al fizye l anndan lakay li, se yon bagay ki terib, ki terib. Lè ou menm antanke yon Ayisyen, ou viv de bagay sa yo, sa yo touche w anpil, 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 anpil. Ok? Bon, mwen menm jan m konn abitye di l deja, m p ap kenbe nou nan videyo a twòp, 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 paske si m pran pale, anfen, anfen, m pa konn kilè ke m ap fini avè l. Sof ke m p ap kite nou soufri twòp, avan menm ke esansyèl la m konnen ke se rantre nan videyo a pou n al wè kòman sa te ye devan pakè, jan moun yo t ap manifeste, atis ki te la ki te vin sipòte madam Martine Moïse. Ok? Men, èske n te panse atis sa te gen tout relasyon sa avèk prezidan Jovenel Moïse? N a jis bay opinyon nou. N a jis di kisa nou panse de pèp la nan moman ki gen yon lyen avèk Martine Moïse ki trè, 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 trè fò. Ok? Bon, sof ke esansyèl la, jan m toujou di l, ke mwen gen devwa pou m pote videyo ba nou, lè ke m wè l enfòme nou de tout sa k ap pase nan peyi Dayiti. E paske se djòb mwen sa, se travay mwen sa. Ok? M ap rantre nan videyo a san pèdi tan pou mwen montre nou kòman sa te ye devan pakè. Jistis! Jistis! Jistis prezidan! Jistis! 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 Bon, prezans mwen jodi a, tankou tout moun konnen, Prezidan Jovenel Moïse, se mwen ki te fè tout kanpay la nèt. M fè 22 mwa tout kanpay la nèt. Ouvè kanpay, fèmen kanpay. Ok, men m pa t janm ap travay tou sou gouvènman, sou lè Jovenel Moïse fin prezidan. Men m te toujou fè silans mwen paske m abitye viv a prezidan Jean Bertrand Aristide, prezidan Preval, bòs mwen, m abitye viv konn sa k rele prezidan. Men prezans mwen jodi a la se madam Martine Moïse. Vwala ke m pa di moun lakay mwen m ap vini la, si m di yo m ap vini, yo gen dwa di m non. M sove m vini paske prezans mwen te enpòtan pou Martine Moïse. Paske li annik desann machin nan, lè l desann machin nan premye sa l vin fè l vin kot Sipa Edouard. Sa vle di li te t ap tann prezans mwen kòm yon sewòm. E prezans e se poutèt sa m la jodi a, m vin kore madam Martine Moïse. Apropos kore madam Martine, èske yo ta konnen poukisa ke yo rele li devan pakè jodi a? Bon, yo ka rele nenpòt moun devan tribinal, pakè. Paske si jij la rele w, li di w li konvoke w pou vin reponn yon dosye ke yo pa wè klè sou li, mwen se nòmal. Kèlkeswa sa yo ta repwoche Martine Moïse, li parèt, li fè sa pou l fè a, li parèt, si li, pou yo, pou l reponn devan lajistis, se pa gen moun ki ka kanpe tankou gwo nèg devan lajistis. Mwen se yon bèl bagay Martine fè, kòmsi, kòm mwen wè y ap di li fè X, li fè Y, kòm mwen menm m pa ko konn sa l fè yo, se lajistis ki pral di lemond antye e laprès la, près nasyonal e entènasyonal, men kisa Martine fè oubyen kisa l pa fè. Donk se nòmal prezans li la jodi a, mwen dakò prezans li la. Men èske w ap toujou tann li jiskaske ke l soti oubyen w ap tou ale? M ap tann li la jiskaske l ale la. Paske Jovenel pa la, m oblije la. Paske l desann machin nan, li vin jwenn mwen. A di m ap tann li, m ap tann li jiskaske l ale devan m. Pou tèt mwen an plas. Ki mesaj w ap voye bay otorite lajistis yo? Kisa? Dènye mesaj lajistis m ap mande yo, m ap mande yo, Jovenel Moïse pa gen moun ki egare. A di yon prezidan ki se yon prezidan ki gen 4 team, ki gen palè, ki gen tout chèf sa yo, pou l rele tout chèf sa yo dan la nwi, pa gen youn ki rive kote l, paske lè m, dabitid prezidan Jovenel depi l gen yon bagay lannwit, swa kriz politik li rele m. Lè yo rele m 3 zè, 2 zè, 3 zè di maten, yo di m yo vin arete prezidan an, mwen mwen rele prezidan an. M pa ka jwenn prezidan an, Martine konn rele m, mwen rele Martine tou. M pa ka jwenn Martine, se nan 4 è m ap tande Bob Saint di prezidan an mouri, Radyo Karayib di prezidan an mouri. Sa vle di yon prezidan pa ka mouri konsa epi ou ba l arete konsa. Paske gen anpil nèg, yo detwi prezidan depi avan l mouri. Paske imajine w nèg yo di misye tout sa, tout sa k pa bon yo. Se yon nèg yo detwi, kòm m ta di, moralman, fizikman, sosyalman. Kounye a yo rive sou li, yo atenn vi l. Men, pa gen moun ki egare. Gen yon moun ki bay kòb la. Kiyès ki bay kòb sa a? Fò ba yo fèt byen. Menm jan Martine Moïse vin la, si yo lonmen non Boulos. Fas avèk prezidan Jovenel Moïse pou n kontinye mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Pandan tou lanse yon mesaj bay PM defakto a, minis Ariel Henry, pou di l pa gen moun ki odesi lalwa, paske jodi a, Jovenel Moïse asasinen avèk prezidan Jovenel, lajistis mande pou li, li rantre li pale a lajistis, e Ariel Henry, ki pa t janm pale avèk lajistis, nou wè sa l ap di, Martine Moïse, li pa pou kont li, lòt yè, pale nou ap pale, lòt mobilizasyon konnen, n ap di konsa. Ansyèn premyè dam nan ki vin reponn kesyon lajistis pou mari l ki asasinen 17 jiyè e 6 17 jiyè. Kijan w wè jij enstriktè a nan dosye sa a? Non, mwen kwè nan lajistis peyi m. Ou rete konfyan ke prezidan Mwen rete konfyan ke prezidan Jovenel ap jwenn jistis li. Jodi a la gon gwo baryè wi la ki se PM Ariel Henry li menm ki nan tèt primati e non l site nan kòmkwa li menm li ta konplis. N ap goumen jiskobou pou PM Ariel Henry vin reponn kesyon lajistis paske li koupab, li se yon enkilpe, li se yon defakto. N N ap tann li la pou l vin reponn kesyon lajistis menm jan ak tout moun ki enplike nan asasina prezidan Jovenel Moïse. Revokasyon komisè gouvènman, mete lòt komisè, mete lòt moun, sa vle di kisa pou nou? Pou nou menm, se pou prezidan Jovenel Moïse pa jwenn jistis ki fè PM Ariel Henry revoke komisè gouvèneman, li revoke minis jistis la paske yo di l fòk li reponn kesyon lajistis. Yes. Jan m di l la, nou wè tout bagay nòmal, nòmal. M panse nan moman la ou trè satisfè. Paske nou menm nou pa moun k ap bay manti pou nou voye w al gade videyo. Nou pa fonksyone konsa nou menm. Tout sa n di, nou pwouve l. Ok? Jan m te di an, ou t ap jwenn atis ki t ap pale de sa, ou t ap jwenn anpil moun devan pakè. Ou wè l, ou wè te gen Ben, ou wè gen yon pakèt lòt moun ankò ki t ap reponn kesyon nan mikwo jounalis. M panse nan moman la, ou satisfè. Ok, sa m te anvi di, mwen menm, m jis gen yon kesyon m ap poze fan m nan. Èske w te panse Ti Pay te gen tout relasyon sa avèk moun sa yo? Mwen menm mwen pa t konnen. Men ou menm, si ou te konnen, ou kapab kite yon kòmantè pou nou, ki p ap deranje w, ki p ap ba w okenn pwoblèm. Ou ka jis fè yon ti enfòme nou. Paske m jis chwazi fè yon ti rezime nan sans sa, de sa Ti Pay di. Paske misye di yon bagay, ou wè se te kòmsi se te de moun kòmsi ki te gen yon bòn bòn relasyon. Ok, w a di se te vwazen avèk vwazin ki t ap viv. Paske misye di konsa, e nan jou bagay la pral pase, lè ke nèg yo pral chwazi asasinen prezidan larepiblik la, e prezidan te rele l nan telefòn, swadizan ke li di ke yo vin arete l. Lè misye ap eseye rele prezidan ankò, li pa ka jwenn li. Misye fè tout sa l kapab pou l ta rejwenn li, li pa kapab, li oblije al eseye rele Martine Moïse, malerezman l pa ka pase. Misye di, demen maten, anviwon 4 è di maten, li leve, lè l ap tande Bob C, Bob C di ke yo asasine prezidan, sa te fè l mal anpil, anpil, anpil. Ok, jounalis lan te vin poze yon lòt kesyon ankò. Men misye te reponn nan lòt fraz ki te vrèman trakasan. Misye te di konsa li p ap fè yon pa la toutan Martine Moïse pa soti anndan. M panse n ka konprann wi. Li p ap fè yon pa toutan Martine Moïse pa soti anndan tribinal sa. Ok. Paske l di prezidan Jovenel Moïse pa la, jan ke l pale se kòmsi se li menm ki ranplase prezidan Jovenel Moïse. Men sa m di a m pa di l nan sans kontrè non, se jis jan ke l reponn nan, jan m te di a mwen te di m ap fè yon ti rezime, m panse ki p ap deranje ni mwen ni ou, ke ou menm ou ka bay opinyon an nan sans pou di kòman w te panse relasyon sa, ou menm si w te konnen l tou, ou ka enfòme lòt fan yo tou, ok. Paske se pou sa chanèl la la, ou menm tou ka degaje konsyans ou, ou ka gon enfo, ou voye l bay e sou chanèl la, paske nou menm nou ka nou ka poste l pou ou tou, nou ka nou ka fè yon rezime menm jan ke n ap fè l jounen jodi an pou tout moun, ok. Bon, jan m konn abitye fè l la, m pa bezwen pral kenbe videyo a twòp, se jis m te vle bay yon rezime de sa e atis la t ap di an, e jan m di an, paske fòk nou ret konekte pou nou konnen tout sa k ap pase, ok, nou menm nou ka kite yon kòmantè pou n di kisa nou panse de jan atis la reponn jounalis la, ok, e m p ap rete twòp jan m konn abitye fè l la, tchaw tchaw, n ap wè nan yon lòt videyo.